Shit! Bwa! Jodi a m pase yon jounen zanmi m. Bagay pwòdi nèt menn. Ah, mwen menm tou wi brother. Jodi a e te fèt mòde a menn. Ou pa t envite m? Ah, bon, pa t gen aktivite monchè. Monchè, ou te sipoze envite m monchè. Bon, menm Wendell m pa t envite jodi a menn. Bon, wè, men pandansetan men misye ap vini lòt bò a la. Oh, Gen la, gen la, gen la, gen la, gen la, gen la, jwè. Gen la. Ann poze. Mesye bay telefòn sou nou la. M bezwen voye ba li, m pa gen telefòn non mesye sa fè. Voye telefòn sou la pou foto m. Shit, m ka jere w malgre m pa gen anpil chaj. Ou byen anvi fè youn la tou. Ah monchè, ou tou lèd. Ah monchè, ou byen anvi fè youn. Jere sa ansanm ak misye. Non, non, ah monchè, ann jere sa. Wi, paske telefòn nan pral dichaj men, fò, men jere sa. Fò l bon konsa. M ap bay zoom wi. M ap vini mesye. Oh, sa misye gen la? Ah men n ap tann li monchè, n ap tann li. Tann misye men. N ap tann misye. Oh, men misye, men misye pral vin la, men misye. Bon sa l te gen la? Sa k pase la brother? Kèk moun ou wè la ou kouri men? M te bliye met pafen men. Pou fanm nan ka m santi bon, m te bliye met pafen. Sa w te bliye fè? M te bliye met pafen. Pafen ou di? Wi. Chapo lòt nèg. Mesye vini mesye. Ah monchè. M ap vini mesye, m ap vini. Pafen ou di w al mete? Wi, pou fanm nan ka m santi bon.